Pèp ayisyen, li lè pou nou fè yon ti pale. Kisa nou gen konsa? Kisa m ap gade nan televizyon konsa? Manifestasyon nan lari. Oh oh. Ap mande pou Jovenel ale. Oh oh. Ban m di nou yon bagay. Èske nou konnen sa yo rele demokrasi? Èske nou konnen sa yo rele kominizm? Nan demokrasi, ou elekte yon gouvèman, gouvèman pase nonb de zane pou i pase a, epi nou fè eleksyon ke nou double oubyen nou mete moun sa deyò. Nan sistèm kominis, pa gen demokrasi non. Ou pa ka pran lari jan n ap pran lari a non. Nou pa konprann. Se sa yo rele vrèman freedom wi, libète wi nou gen an Ayiti pou nou ka fè sa nou vle kenpòt lè nou vle. Kounye a la, chak gouvèman ki monte nou vle mete yo atè. Bagay la, sistèm sa pap janm chanje epi nou lan televizyon n ap mande nou bezwen sistèm chanje. Manifestasyon tout lajounen, tout lajounen. E n ap pase woumè sou WhatsApp, sou Facebook. Gade premye woumè a m wè maten an. Ap pale de Jean Moïse trape lajan. Dezyèm woumè a ki pase maten an, se lan lòt pati a. An nou koute. E Chouma, demen maten pa pran lari a, paske gen yon elikoptè ki nan lakou palè a, k ape tann, Mezon Blanch deja mete tout dispozisyon pou yo vin, pou yo al chache Jovenel. Jovenel ap kite peyi a, e veye kò nou, pale Anit, pou timoun yo pa soti nan al lekòl demen si Dye ve, pou nou swiv. Gad yon foto yo montre w de Jean Moïse ap tousen ki te pran yon chòk. Mezanmi, lè nou pran lari a konsa, lè nou pran lari a konsa, se sal n ap sal peyi a wi, vizaj a peyi a wi. Blan ap pè pou envèsti. Ayisyen lan dyaspora pè pou envèsti. E pa byen n ap fè pou peyi a. Chanjman pa ka fèt konsa. N ap mande pou nèg la mete nèg Petro Caribe yo lan prizon. Kounye a, ok, an nou di yo mennen ankèt, yo mete nèg yo lan prizon vre. Apre yo fin lan prizon, kounye a n ap mande kote lajan Petro Caribe. Wè. 5 dola, 20 dola sa, sa pa lajan Petro Caribe. Sa se lajan m fòse travay. Li gen pou disparèt lan kèlke minit la, m pa konnen kote l ap prale, m pa ka tape bak. But, jan m wè nou moun sa ap pran nan lari a, sou chak 20 dola, m ap retire 5 dola, ok? Pou moun yo ka fè manifestasyon an. Pou si nou sispann fè manifestasyon. Paske moun nan ki gen pou pèdi a, se nou. Nan lavi nou. M pa vle pou nou pèdi lavi nou. Èske nou konprann mwen? Mwen pa vle pou nou mouri. Paske pran lari a, e, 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 anba Jovenel, anba sesi, anba sela. Yo pa get nou menm. Lapolis la, leta la pou mete, pou korije nou. M pa vle pou nou pèdi vi nou. Alright? Si nou bezwen vrèman chanjman lan peyi a, pa kraze vizaj a peyi a. Avyon te ka sipoze rantre soti lè yo vle, san pwoblèm. Sa se bagay ekonomik. Si pa gen biznis k ap mache lan peyi a, peyi a p ap janm ka devlope vre. Ap brile kawotchou, mete barikad. Sa p ap itil nou anyen. Se pèp nou, se tèt nou n ap mete, n ap mete an dega. Moun machin yo pa ka monte desann pou y ay vann zafè a yo. Komès pa ka fèt. Lavi a vin pi chè. E se nou menm k ap fè sa, k ap mande pou chanjman demen pou ap plen pou lavi a pi di. Gade wòl nou lan bagay yo tou. Oh, oh. M konn lè m te kòmanse Tonton Frekan, se yon bagay komik pou nou te pran plezi, ok? Alright? Men jan m wè sitiyasyon ap demache la, fò m ta di yon, fò m di yon bagay lan bagay la kanmenm. So koute byen. Kòm se Tonton Frekan m ye, nou la pou nou pran plezi. Gade ti videyo sa. E kòm abitid, Tonton Frekan, mwah! Love you.